Nou di n ap priye pou pwoblèm viris la, n ap priye pou tout moun ki nan emergency room. Nou pa priye pou pwoblèm pa nou kounye a. N ap priye pou Senyè a jwenn nanm nou, jwenn kè nou, pou l kouvri nou, pou l asire nou, pou l ba nou asirans, pou Senyè a kapab ba nou pwoteksyon li menm sèl kapab bay, pou l fè Yon sèl bagay ou gen dwa fè, ou kanpe ou sèl di, arrêtez, sachez que je suis Dieu. Maladi sa pa kapab Iowa, devan Bagay ki gen nan mond lan, se li ki gen kontwòl maladi sa nan, se li ki gen kontwòl maladi sa nan men l. Se sa k fè nou bezwen al kote l, pou nou mande l pou l kouvri nou, pou l kache nou, pou l pwoteje nou, pou l sere nou kont tout vye viris sa. Kote k ap tiye moun tribò e pa bò a. Moun pa Bondye yo pwoteje. Paske l di pa gen kondanasyon pou moun ki nan Jezi Kris. Nou menm nou pa ka kondane. Paske se pou Bondye nou ye. Se zafè Bondye nou ye. Epi Dye an kontwòl de tout sitiyasyon yo. Nou prale kote Bondye nan minit sa a. Nou pral pote chak moun an patikilye bay Senyè a, pou Dye kapab kouvri nou, pou l sekirize nou, pou l pwoteje nou kont tout, pa non sèlman viris la, pou pwoteje nou kont tout lòt maladi ki ka vini, pou pwoteje nou kont tout lòt epidemi ki ka rantre dan lemond. Pou l pwoteje nou de yo. Pou kouvri nou pa devan, pa dèyè, pou epanye nou de viris sa, pou epanye nou de katastwòf sa k ap pase dan lemonn, k ap tiye moun. Lakay yo, Seyè Dye, yo pa kapab ankò. Sa yo ka pran tèt sa, Letènèl dèzame. O Bondye, Papa mwen, n ap mande w touche yo, n ap mande w restore ògàn yo, restore poumon sa yo, Seyè. Papa, pa kite maladi sa, Seyè Dye. O Bondye, Papa m nan, o antre nan kò sa yo. M deklare se pou san Jezi pase sou lavi w aswè a. M pase san Jezi sou chak moun k ap tande aswè a. M pase san Jezi aswè a sou chak kay aswè a. M pase san Jezi aswè a nan pitit ou yo. M pase san Jezi, amèn wi, nan lavi mari w aswè a. M pase san Jezi nan lavi madanm ou aswè a. M pase san Jezi sou legliz la aswè a. M deklare, alelouya, se pou kowonaviris pase lwen lakay ou. M deklare aswè a, se pou kowonaviris pase lwen pitit ou yo. M deklare aswè a, se pou kowonaviris pase lwen fanmi. Alelouya, nou pral mande pou kapab ouvri tout liy yo, afen ke nou kapab tande vwa tout moun. Men pandan ke nou pral fè priyè sa, m vle pou kapab sonje, pou kapab di wi, kowona li san pouvwa. Kapab di akoz de konfyans mwen nan Jezi. Alelouya. Akoz de konfyans mwen nan Jezi, kowona ou san pouvwa. Akoz. Bondye ki reyèl, yon Bondye ki konn tande priyè nou yo. Nou pral devan Seyè a, nou pral mande l padon pou sa nou fè ki mal yo. Nou pral mande Senyè a pitye pou lemonn antye, pitye pou nou, pitye pou pitit nou, pitye pou peyi a, pitye pou tout moun sa yo ki lopital, sa ki deja mouri deja peyi a, fanmi yo an dèy, fanmi yo ap kriye, men nou menm k ap viv toujou nou pral devan Seyè a aswè a, Papa nou ki nan. E Bondye di m pou m kapab di w ke e li fè pwovizyon pou ou. E sa ke se sa ke m jwenn. Li di m ke pou m ka di pèp la ke l fè pwovizyon. Bondye ka fè. Menm nan trash la. Menm nan, menm lè w rive nan moman kote ke ou kapab wè w san espwa, menm lè w nan fatra, Bondye di li fè pwovizyon pou ou. Li fè pwovizyon pou ou. E Bondye di m ale pi lwen toujou, e avèk menm limon sa a. Li di m gade pou wè. Li di m, se pa pwomosyon ke m ap fè pou fatra non. Men gade peyi w pou wè. Peyi w plen fatra. Li di m, gade peyi w, peyi w plen fatra. M di, wi Senyè, peyi m plen fatra. Li di m konsa ke menm fatra ke pèp ou a chita ladan l nan, malgre ke, oke, anpil nan. Di m ka di sa, parese pou nou netwaye bò lakay nou, eksetera, an Ayiti, e ou wè plen fatra nan peyi a. Men, men Bondye fè gras avèk pèp la. Malgre ou nan fatra, malgre ou wè fatra la, Bondye di m, se yon ekip bann penisilin ke l genyen, paske limon yo, sa pa sa fè ke pèp ayisyen, malgre ou wè, li pa gen doktè, menm jan avèk bò isit, pa gen bagay menm jan, men gen de sant ke l pran nan kèk mold, nan kèk limon, Bondye fè pwovizyon menm nan limon sa yo, kote ke l ap respire, ke gen seri de bagay ki pa sipoze respire, e poutan kapab se yon penisilin ke li ye pou li. E Bondye di a ke, e se pa pwomosyon ke m ap fè pou fatra non, m pa di ke pou Ayiti rete sal, se pa sa ke m vle di, men m vle fè w konprann ke menm nan fatra, menm lè ke bagay yo pa bon, menm lè ke bagay yo pi mal pou ou a, menm lè w wè w pa ka peye kay la, menm lè w wè se tout difikilte sa yo, menm lè w wè coronavirus ap vini pou deraye w, pou ap pran tout moun, men Bondye te gentan fè pwovizyon pou ou. Ou pa konn konbyen, ou pa konn konbyen penisilin ke Bondye gentan mete anndan w depi Ayiti pou rive jis isi. Ou gen dwa gen moun ki bò kote w la, la nan travay la, k ap pran coronavirus sa, e ki kapab ap menm estène bò kote w, e Bondye mete yon antidot nan ou menm pou pa pran l.